Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M fè ti videyo sa pou m montre nou e dirijan Ayiti yo pap travay. Nou wè kote m ye a la? Mwen anba tè. Mezanmi, si nou ta wè kote Ayisyen ap travay, travay sa se lakay nou pou nou ta fè l. Men nou oblije kite peyi nou pou n al chache lavi lòt kote. Nou konn ki kote m ye la? Nan wout tren yo, wout metwo yo ki pase anba tè, e la n ap travay. Nou wè tout ray yo, men ray yo. Men dèfwa m pa rete nan gita sèlman. Lè ke nou pa wè m, konnen e travay m ap travay, n ap chache ti bras. Yes, pa vin chita nan peyi etranje, al kenbe zam, antre nan vann tenten. Nou konn sa k tenten an, mwen pa vle site non l, antre nan vann tenten pou nou ka gen sak lajan. Chache wout travay. Sa, n ap toujou kenbe fyète nou wo, nasyonalite nou wo, lè ke nou vin nan yon peyi n al travay. Tankou Léger Studio, tankou Léger Guitar. Sa nou wè m ap fè la? M ap travay pou m ka ede tèt mwen, fanmi m. Epi yon zanmi kèlkonk ki nan nesesite. E konsa n ap fè l la. Nou wè tout longè wout tren an ye? Ale nèt! Sa se liy 3. Nan Quilicura. Nan lakou Chile. Yes. Yes. Al vin pale la. Ou bezwen vin parèt nan videyo m nan? Enben vin non. Vini. Vin parèt nan videyo a. Nou wè travay chinwa yo vin fè nan peyi moun? Yon kontra. Ou konprann? Yo melanje avèk fransè. Yo vin travay pou yo vin fè yon peyi avanse. Nou menm Ayiti, yo ta antre lakay nou, bandi avèk zam, kote yo t ap travay la la. Talè. Yo t ap a tout kè sote. Yo t ap toujou panse bandi ap vin tire sou yo. Men yo menm yo vin envesti la a. Yo pa al envesti Ayiti. Se yon fason pou m ka montre nou, se nou k pou chanje bagay la. Se Ayisyen ki pou chanje l, se pa gouvènman. Se Ayisyen. Depi nou mete lespri nou ansanm, epi tout bagay ap mache.